Retounen, frè. Ayisyen yo ye, monchè. Pa bagay pou yo, mwen, pèp ayisyen. Lòte, ki kesyon an, kòman l ye? Èske batay la kanpe? Ki di ou fè mwen? An n fè kare batay, mesye. Batay la p ap kanpe nan wout. N ap di pèp ayisyen an ki kwè nan batay peyi a. Arnel Belizaire la, n ap goumen anfas Jovenel Moïse. E jodi a, m gen 2 zan. Si batay la pa kontinye, m gen grenn nan mouda m, m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mouda m. Men yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo pran m. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konn an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG PNH. Mwen goumen anpil pou l DG. Li rive DG jodi a, n ap fè batay la. N ap di a tout jèn polisye yo, pa dekouraje, batay la ap kontinye, nou p ap kite l nan wout. Sa yo pa pou ou, Arnel Belizaire, sa yo pa pou ou. Non monchè, m p ap janm fè erè sa. M p ap goumen anfas lapolis. Non, defans la, se yon batay peyi li ye, n ap kontinye fè batay la. Non monchè, m pa.